vid, se li ki bay PIB. Ou konprann? Donk, sa vle di, n a gade konbyen lajan, an tèm de pousantaj, konbyen li reprezante pou nou nan peyi sa. Donk, w ap wè anpil peyizan, peyizàn temwaye di si yo pa t gen pitit, yo pa konn kote yo t ap met kò yo. Ok? Donk sa vle di nou te wè tou, kesyon transfè nan dyaspora a, li jwe yon gwo wòl sitou nan milye peyizan an tèm de sivi pou moun nan milye peyizan. Lòt bagay nou te mezire tou se kesyon rapò ant lavil avèk andeyò. E nou te konnen ki gwo fòs ke nou te gen nan sa. Kamarad la te pale sa jodi a, nou konnen si andeyò pa bay, lavil pa ka jwenn. Tout manje, pa egzanp, m ap vin la a, mwen premye fwa m vin Kavayon, m te vin nan sid 2013. Lè m ap vin la a, m ap gade potansyalite komin sa a genyen, se yon bagay tèt chaje an tèm de pwodiksyon. M ap gade ansanm de kanal irigasyon, nou gen yon pakèt perimèt irige. A, mezanmi, sa vle di lè etranje a vin la, li gade, li wè tout potansyalite sa nou genyen, fò l chache yon fason kanmenm pou l detwi nou, pou l frennen nou an tèm de pwodiksyon. Alòske nou konnen baz ekonomi peyi se agrikilti, se youn nan baz ekonomi peyi a. Donk sa vle di, yo konnen ki kote dirèkteman pou yo atake nou pou fè ke nou pa pwodui. Jodi a, tout tè sa yo nou wè la, bon se vre, w ap wè moun kounye a la gen moun k ap fè labouraj, paske kounye a nou pa ka tann, nou pa bezwen tann anyen, nou gen dlo a, se dlo a se yonn nan premye eleman pou nou pwodui, nou gen dlo a, nou gen tè a, se zouti ke petèt nou ka manke, men nou genyen yon ansanm de bagay pou nou pwodui, pou nou manje, e menm pou ekspòte. Men, jan ke Leta sangwen ke yo ban nou la a, li mare avèk entènasyonal la pou fè ke, pou frennen nou nan kesyon pwodiksyon, kesyon komèsyalizasyon, tout chèn agrikòl la nèt. Donk, lè nou te gade kesyon rapò ant vil ak lakanpay la, nou te wè ke, men kòman sa ye. Nou di, an tèm de espesifisite epi kisa enpak la fè sou li. Lè n gade depatman Lwès, ki se sant ekonomik ak. Paske tande, depatman Lwès la, ou mèt tande tout bagay, se la tout bagay konsantre. W ap wè moun nan pwodui nan milye riral la, ki kote lè yo vann li se Pòtoprens. E jodi a kisa yo fè nou? Piske yo konnen sa, yo mete gang nan tout wout yo nèt. Sa vle di, pwodui w la, ou mèt rete avè l. Pwodui pa ka ale Pòtoprens. Yo bloke zòn. Rejyon Sid la, n ap pral wè pi devan kòman yo mete nou nan yon kote pou kò nou. Yon rejyon ki anklave, ki izole pa rapò a lòt depatman yo. Ok? Latibonit ki se grenye, jodi a, grenye agrikòl, kote ke se la diri chita menm. Si nou di n ap ekspòte, n ap pou konsomasyon nasyonal la tou, Latibonit li gen kapasite pou kapab pwodui diri bay tout popilasyon an e menm voye vann aletranje. Men jodi a kisa li tounen? Li tounen fwaye gang. Nou te ka di tounen grenye gang. Li pa grenye agrikòl ankò, se grenye gang. Wè. M ap sonje, sa gen kèlke ane, petèt an 2022 konsa, m t ap soti Monwi. Kounye a la, m te pase pa Senmak pou m pase pa, pou m ale Mibalè, pou m ale nan Ench. E lè m rive Lachapèl, m wè yon jèn gason ki gen yon wou sou do l. L ap kouri, li di se bandi k pou avè l. Gang, bandi yo mande li pou yo bay tout ti kòb kote ke li t ap travay nan chan rizye yo. Sa vle di, misye fin sekle, li fin travay nan chan diri yo, ti lajan li fè yo, bandi yo kenbe pou yo dechèpiye l ankò. Donk, kisa l fè? Li remèt ti lajan li te fè a, li kouri ak wou sou do l, li al lakay li. Sa vle di yo chache tout fason nèt pou yo dekapitalize nou, pou nou rete toutouni. Lè nou pran sant, nou te fè yon konsta sou sa, nou di depatman Sant se yon tè ki fètil, ki gen aksè a nò, se yon zòn fwontalye, etsetera. Donk, ki enpak kriz la fè sou depatman sa yo, tankou Lwès? Nou pa konfyans ke l ap reyalize. Ok? Donk, lè kriz sa yo tou, w ap wè yon ansanm de aktè entènasyonal tankou PAM, FAO, yo toujou sou plas. Ok? Se de pwogram ijans ke w ap wè yo mete sou pye. Ok? Men jodi a, avèk kriz la,